Ou konnen gen yon pakèt relasyon ki pa ka mache, se paske lè n ap fè chwa yo, nou fè chwa yo an moun fou. Ban m ba w yon ti egzanp. Kòman w vle yon relasyon mache kote ke ou menm ou se yon moun ki poze epi w pran yon moun lari? Oubyen ou se yon moun lari epi w pran yon moun ki poze? Di m kòman relasyon sa pral fè mache. Lè w nan tout fèt, ou nan tout bagay, w ap bwè, w ap fimen, w ap fè tout bagay, malerèz la menm li poze l sou kabann li, li ta byen renmen wè w bò kote l la, w ap pase men sou li, epi se lè sa a w ap fwote a zanmi, se lè sa a w ap fimen, se lè sa a w ap bwè. Ou vle relasyon sa mache? Si w se yon moun ki renmen pwogram, pran yon moun ki renmen pwogram parèy ou. Ou se yon moun ki bwè, ki fimen, pran yon moun menm jan avè w, lè sa relasyon la ap mache. Paske nou toulède a se menm bagay. Nan tan lontan, ou te ka chwazi yon fi ki pa nan menm bagay ansanm avè w, epi relasyon sa mache. Men pou le moman, l ap vrèman difisil. Paske tan evolye e chak moun wè bagay yo de manyè diferan. So, si w renmen tatou, ou renmen, sa ka rive ou renmen tatou, oubyen ou renmen pyèsin, epi madanm ou pa renmen w. Men make sure ke li pa renmen l pou l fè nan kò pa l, men li pa gen pwoblèm avè w ki fè l la. But, lè n ap fè chwa yo, fè chwa yo pou yo ekilibre. Fè chwa yo nan toulède sans. Fè analiz de tèt ou dabò, avan menm ke w antre yon moun nan vi w. Ou pa t al lekòl, ou pa ka al chèche yon fanm ki byen edike, yon fanm ki fè etid, ki etidye, ki se doktè, ki se enfimyè, ki se enjenyè, etsetera. Fòk ou gentan wè relasyon sa p ap ka mache. Toujou balanse bagay yo, chèche yon moun ki sou menm estanda ansanm avè w. Sa ka rive moun nan ka pa gen tout pwen yo an komen avè w, men gen bagay ki lesansyèl ou sipoze chèche yo pou nou gen yo an komen. Evite di konsa ke nou pa gen chans nan renmen, paske anpil fwa se nou menm ki mal fè chwa yo. Ok. Chèche yon moun ki menm jan ansanm avè w. Dakò? Sispann chèche moun ou konnen.